Men rezon k fè m di ke fèt manman se yon fèt dyabolik e li pa fèt kretyen. Tande kisa Labib di. Nan Galat chapitre 4 le vèsè 9 a 10. Men m ap li presizeman vèsè 10 la pou ou. Li di, Kijan fè gen jou, gen mwa, gen sezon, gen lane ki gen pi konsekan pou nou pase lòt? Haa! Èske w la? Ki vle di, fèt manman, yo pran l kòm yon jou ki pi konsekan. O wi, non, jou sa a se yon jou espesyal. Labib di non. M ap pale pou kretyen mwen menm la, k ap fete fèt sa a. Labib di non. Èske w la? Ann li vèsè 9 la pou n tande sa l di. Men, koulye a nou rive konn Bondye, ou pito koulye a Bondye konnen nou, kouman nou fè vle tounen al jwenn ti lespri sa yo ki tou fèb, tou mizerab? Ki jan pou nou vle tounen esklav yo ankò? Ha! Se apre sa, li pral pale, li pral di konsa, Ki jan fè nou gen jou ki pi konsekan ke lòt? M ap di ak chak kretyen k ap gade videyo sa, fèt manman, m ap redi l ankò, menm ke yon moun ta vle manje m, ta di m tout vye betiz, m ap di fèt sa se pa fèt kretyen. Nou pa dwe fete l. Paske kretyen pa gen jou espesyal, pa gen ane espesyal, pa gen yon dat ki espesyal pou ou. Ou fè manman w kado ou vle lè ou vle. Ou fete ak manman w lè ou vle. Men se pa yon jou espesyal ki la pou sa. Sa yo pa de Dye, mesye. Mwen redi l ankò, sa yo pa de Dye. Menm ke yon moun te fache l kontan, sa yo pa de Dye. Bondye beni w.